bonswa, sa depan de lè ke ou pral gade videyo a. Pa bliye ke se Nov HD ki prezante nou yon bagay aktyèlman la k ap fè pale anpil. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, kouri al fè sa, pataje l e like. Vwa sa k ap pale avè nou an se Kale, rete branche, n ap retounen toutalè. Nou de retou ansanm avèk nou menm zanmi nou yo, kisa ki pase? An Ayiti genyen pou gason gen 2 pomitye k ap fè la une, k ap fè anpil bri, pou medam yo gen 2 tou menm jan k ap fè bri. Medam yo di pa gen kesyon de gason, gason 50 yo 50 tou. Gason ka vòlè yo ka vòlè tou. Gason ka twonpe madanm yo men yo ka twonpe mari yo tou. Gason ka aprann metye yo ka aprann metye tou. Gason ka senatè yo ka senatè tou. Gason ka depite yo ka depite tou. Gason ka majistra yo ka majistra tou. Gason ka kondwi machin yo ka kondwi machin tou. Yo pa gen pwoblèm yo 50 pou 50. Mesye yo yo menm ki vin yon nivo pou yo kapab montre ke yo menm yo toujou se pi gwo se chèf menm jan labib te di. Mesye yo depi yo fin lekòl, olye yo antre nan inivèsite, yo annik al aprann yon pwofesè ki rele Didye. Yo fè vole anlè ap pale fi mal. Medam yo menm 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 di yo pa gen pwoblèm. Mesye yo Didye, y ap pale fanm mal, nou menm nou ka Didye tou. Men nou poko ap pran Didye, nou pral ba yo repons. Li di nou pral ouvè yon chèn YouTube, nou menm. Yo ouvè yon chèn YouTube, yo di tout gason ki pa ka bay madanm yo rannman, anben fèy sa bon pou li menm. Sa w tande a la, mezanmi, match la 1 a 1. Medam mesye yo frape, bay repons. Men kisa ki vin pase? Mesye yo di sa se twòp bagay. Anbyen, Labib te di fi a pa gen dwa di anyen, chita nan legliz. Enben nou menm nou pral aprann pastè. Men mesye yo ale nan teyoloji, yo aprann pastè pou yo fè kòb milyon, bay moun manti, ap rele anlè, di yo gen Sentespri, alelouya! Y ap bay manti. Men mesye yo, medam yo menm menm, yo wè tout sa mesye yo fè, yo di mesye yo 50 ap frape yo 2 a 1. Ebyen medam yo ale yo menm, yo di bon pa gen pwoblèm non, nou pral peye kòb nou pou n al nan akademi. Ebyen y al nan akademi, yo fè dèyè yo gwo, ebyen sa k pase? Nèg sa yo k ap fè kòb initil la depi yo wè dèyè yo an. N ap fin antre nan akademi an, lè sa pou n gen yon bèl fès. N ap achte yon wòb ki gen 3 fann, medam. Youn ap fann dèyè, youn ap fann sou kote, youn ap fann devan. Pandan pastè ap dirije konsa, oubyen sou chè a, oubyen n ap sot anndan legliz la, pandan l ap sòti konsa, n ap swiv li pou l wè nou menm oubyen nou pran devan l. Epi, dèyè fann dèyè a, gon kòman n ap rele l, l ap di konsa ke, Suivez-le-moi. Sou kote a ap di, Regardez-le-moi. Devan an ap di, Approchez. Lè konsa, tout kòb la kòlèt yo, y ap pou nou. Y ap panse yo ka pase sou nou, yo p ap pase sou nou. Se pou nou rete 50 50. Nou menm k ap swiv videyo a, abòne, kòmant, n a di sa n panse de videyo a.